Lolo ka pale a manzè nan men, sa ki tris wi. Yo, men misyon bro. Ki misyon? Yon ti banben menm ki fè nou yon travay. Manje kòb nou, li pa regle misyon l ap regle. Ki misyon nou te ba li? Sa pa enpòtan Lady. Sa gon chen konsa, e pa mwen k ap pale avè w menm. Pale non. Desann. Fòk ou desann. Nou tou e pale w ap pale ansanm avè m, si m vle m ka di m p ap ranpli misyon an. Pou bwa pou baton men. Kòman pou bwa m pou baton? Non, sèvis w ap mande m oubyen timoun ou ye? Desann ton sou mwen. Wè yo, pale manzè. Ok, silans, silans. Loka, jere ma ou frè. Nou rele manzè pou yon bagay, pale san ansanm avè l, mwen e diskisyon, se pa le moman. Ok, Lady, men pou sa rele w la. Yo, gon patnè nou bay ranpli yon misyon pou nou, misye voye chet sou nou la. Ou pral fè yon travay pou nou. Men, avan fò m konnen ki misyon te ba l. Sa pa enpòtan, cheri. M pa ka sèlman fouye tèt mwen nan yon koze san m pa konn pye l, m pa konn tèt li. W ap jis fè l pou mwen, ok? M pa bezwen di w sa k te pase. Ban m di w yon bagay. M ap ba w nimewo patnè sa. Ak tout foto l. Kot telefòn ou? Telefòn mwen an. Pran nimewo a. Men nimewo a baz. Ban m di w, m ap voye foto a pa WhatsApp pou ou. Kòman w ap rive sou misye, m konnen w se fanm ki byen wi ou ye. W ap rive sou misye, w ap koze a misye, bay misye. Mete trè dwòp wi men. Men ban m di w, ou pa gen pou rankontre a misye menm menm. W ap rele misye, w ap koze a misye, lè misye ba w randevou, ou k ap ba l lye pou nou rankontre. Lè l rele w, w ap di l konsa lè l nan lye a pou l rive. Depi l rele w, l di w sa, epi tou mete nou sou kou pou nou rive sou misye. Misye p ap wè vizaj ou. Ok, jere sa. Ok, ou mèt ale, e sa m t ap di w. Depi jodi a pou kòmanse ranpli misyon an. Men se sèl lè w bezwen misyon. Men se pa vre, se pa vre. Ok bebe. Se pa vre. M ap rele w pita bebe. Sis. Frè m. Ou anfòm? Wi, m anfòm. Ou ka remake sa, m anfòm. Ok. Jodi a, m deside rele w nan chanm mwen pou m ka pale avè w sou yon bagay ki trè enpòtan. E pa bagay ou wè m abitye fè. E sa m pral di w la, m vle w di m se pa vre. M pa konn kisa ou pral di m non, kòman m pral fè konnen si se vre ou pa? Men m konnen menm si l ta vrè tou, ou pa t ap janm di m ke l vrè paske se yon bagay ki louch. Bagay ki louch kwa? Kòman louch? Ou kwè m oblije di w sa m vle, sa m dwe di w la, pou pa gon si w pa gon presantiman de sa m vle di a. Ou dwe di m ni paske m pa gen anyen m ap kache mwen menm. M santi menm si ou ta nan jan de bagay konsa, e si m oze di w sa, m panse l ap blese w menm si w konnen sa w ap fè a pa bon. Gade. Frè m pi klè, paske m pa konprann anyen nan sa w ap di a. E pa m tande ou nan relasyon avèk fi parèy ou. Kwa? Kòmsi ou pa tande sa m di a? Relasyon avèk fi parèy mwen. Yo di m ou nan madivin. Frè m. Ou etone? Poko. Kote w soti avèk bagay sa? On rèv ou fè? Pou di si m ta gen on rèv m t ap fè se on rèv konsa m t ap chwazi fè. Pou m wè w ap fè madivin ou se sè m. Ou bliye si w kontribye nan edikasyon m? Hum? Non se ou pou m ta poze kesyon sa. Se ou pou m ta mande èske w bliye si m kontribye nan edikasyon w pou w ap fè jan de bagay sa yo jous m vin aprann sa? Ou pa konnen m prèske pa ka soti nan lari? Yo konnen se sè m ou ye, w ap fè jan de bagay sa? Frè m, sensèman m pa konn kote w soti avèk sa. E pa w sèl moun ki di m sa non. Petèt yo wè m diferan pou yo vle gache repitasyon m. Wè, se konnya m wè. Wè ti patnè kout la ki te kontre m avè w la, lè m te kanpe m t ap tann ou an, ou t al achte bagay la. M santi se sa misye te vle di m jou a, misye pa t ka di m paske w te la. Misye di m sa. Misye di sè legliz ou a sa. Li vin di m sa. Men, li jis ap fè koze l, donk m pa konnen. E, lafimen pa leve san dife. M gen enpresyon se. E talè, talè, talè. M sonje yon lè l te mande m 5 dola vre, petèt sa ka yon rezon pou sa wi, bon, m pa konnen. Epi tou frè m trè diferan pa rapòt avèk lòt jèn fi yo, ka petèt yo vle. M pa sa m ka di. Non, pa di m se je chèch w ap fè. Pa di m sa. Pandan m chita la, mesye rele m di non, monchè, m wè medam sa yo, mwen m vle fè misyon pou yo. Mesye rele m. Bonswa, wi, bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Bonswa, m pa kiyès non silvouplè. Ya, vrèman ou p ap wè kiyès paske m se yon enkoni. Brèf, m te wè yon moun poste w, epi m renmen stil ou, jan w ye, epi m mande l nimewo telefòn ou, m pa konnen si sa deranje w. Vrèman, bon m pa kwè l deranje m non, paske m santi vokal sa k ap balanse la menm, vokal la enterese m tou, m kwè se yon bèl timoun, pa vre? Vrèman. Lè w wè m, lè w wè m, w ap wè si m bèl ou pa. Ah, ok. M ka poze w yon kesyon, silvouplè? Wi, ou kapab. An? Ou kapab. Ok. Men, sou ki fason ke ou di w enterese m nan oubyen ou apresye m nan, nan ki fason? Sa vle di, m wè moun nan poste w, m enterese a ou menm, m renmen w, epi m mande nimewo telefòn ou. M panse si m enterese ansanm avè w, epi m arive sedwi w, m panse ou ka vin mennaj mwen si w aksepte. Ok. Bon. Dakò. Men kisa w panse fè? Ah. Ou menm k ap di m sa ou panse fè, paske m gentan di w se renmen m renmen w deja. Si w ban m aksè pou m antre nan vi w, epi, m panse n a panse. Leve tèt ou non bon map pale avèw ou bese menn. Frè m, ou imajine sa w di sou mwen an, lesbyèn ou di m, madivin wi frè m. Imajine ke pou paran m, pou manman m ak papa m te la pou l t ap tande yon bagay de mwen konsa. Panse ke manman ak papa m pap janm anpè. M defèt nan fanmi sa. Frè m. Alo? Brèf, m panse rankontre ansanm avè w nan riyèl pwomosyon. Ya, bò legliz El Shaddai la. Se ou menm k ap di m nan ki lè w ap dispo. Ok, bò legliz El Shaddai la, m panse nan 2 jè. Ebyen ok, dakò, mèsi pou jantiyès ou. Dakò. I love you. Dakò. Wi. Mezanmi, m pa konprann jèn gason de nos jours menm. Ou annik rele moun nan w di l ou renmen l, li pa konnen w ni an pèt ni an pèdi, li pa konn si se yon misyon ou vle regle. Ti nèg la tonbe. M al lage vye kò a. Premyèman, frè m, demwazèl la vini la pou pa ta wè se t on konplo. Li di ke m pa janm al legliz. Poutan chak jou m mete rad sou mwen m al legliz. Ou konn youn nan rezon ki fè ou vle fè m konprann ke sa ou di m nan pa vre, se paske m pa janm sot sou ou. E m pa konn kijan m pral kanpe devan mennaj ou a. M sonje k te vin mande m pou ou. M di misye wi. M valide relasyon an. Kounya la ou chwazi antre nan jan de bagay sa yo. E si misye ta konnen? Kòman? Bon m pa sa epi w ap di pou l ta konnen. Sa vle di ou kwè moun nan lari a ke mwen menm? Ou konnen trè byen ke m amoureuse de H, ke m renmen l pou ke pou m t al renmen ansanm avèk yon fi. Poukisa? Sa t ap sa t ap bèl wi si jan si jan w ap pale a si se sa l te ye vre. Paske anpil fwa moun nan ap pale men sa l ap di yo diferan de sa moun nan ap mennen. Frè m ou konnen trè byen m amoureuse de H, poukisa m ta pral fè l sa? Pou yon dènye fwa, se sè m ou ye. Mete m alèz. Alèz de kisa frè m? Sa vle di ke ou pa fè m konfyans? Yo preche nou sa legliz ke sa pa bon. Epi ke m pa ka konprann ke pou pwòp frè m pa fè m konfyans, pou sèl ke m gen nan fanmi mwen ki rete m nan fanmi mwen. Sa vle di tout sa yo di yo, yo pa vrè? Se fo. Désolé sis. Paske jan ou te banm bagay la m pat ka pa m pat ka pa kwè nan li menm. Anfòm chouchou. M anfòm e ou menm? sa wi. M tèlman tankou m pa ka di sa. So, ou konnen w renmen wòz, e ou toujou di koulè prefere w se ble. Tiens, ma chérie. Mèsi. Mèsi. An menm tan, m te gen yon kado pou ou tou. Oh, mèsi. Ou mèt bèl. M pa konnen si ke ou bèl. Ah ouais, je l'aime. Merci. Why? W ap di se kouzin mwen, vini. Sa k pase? Vini. Ah, kanpe la. Kanpe la. Serye? Wè, wè. Serye. Lakay ou m ta pral ye. Lakay mwen? Ou serye? Wè. Ou te konsa? Bon wi, jis pral fè w sipriz, fason l ye a. Konsa? E lakay la m sot ale. Pa posib. Ok. Kouzin mwen Nito. Oh! Mennaj mwen Ash. Ok, salut les amis. Yeah, ou anfòm? Koze. Yeah, m anfòm. Ou wè vizaj ou pa fè byen non. Yeah, ok. Mèsi. Ou menm bebe, ok? Wi, mwen ok babe. M toujou anpil. Wow, manje santi bon bebe. Wow. Sa w gen la? Ou konn sa w gen? Ou konnen ke l pa abitye ansanm avè w, se sa k fè li an santi l konsa. T'inquiète pas bébé. Sa nou gen menm? Ou konnen ke kouzin Depi ke moun Men nou ta respekte. Ah, mèsi mon bébé. Kouzin t'inquiète pas. M pap twò rete non. Dakò. Mèsi m ap twò rete. Vizaj ou pa reponn moun nan kouzin. Li pa raple m. Oh, li pa moun isi. Dakò, dakò. Asoswa. Sa fè m la, reponn! Dezole Nitou, dezole, se yon rezon ke pou m te fè. Li te pa di frè m nan sa, hein? Kote sa w konnen frè m nan? Silans!